Vandredi k ap 6 desanm 2019, nou pral òganize yon grande marche. Ce sera la marche de la dignité et de la souveraineté nationale. Kote nou envite tout sektè nan peyi a. Menm si ou pa nan opozisyon, ou gen plas ou pou vin patisipe nan mach sa a nou pral fè vandredi 6 desanm 2019 ki pral bout devan anbasad amerikèn. Se yon mach pou nou di blan meriken kite pèp la pran desten l an men. Pèp la tranche, pèp la deside, pèp la pa vle Jovenel Moïse ankò. Pèp la vle kase yon sistèm ki chita sou eksklizyon, kite pèp la pran desten l an men. Konsène nan kèlkeswa kategori sosyal ou ye, kit ou gen lajan, n ap tann ou nan mach vandredi 6 desanm nan. Kit ou pa gen lajan, n ap tann ou. Kit ou se peyizan, n ap tann ou. Kit ou se jèn, kit ou se fanm, nan kèlkeswa kouch sosyal ou ye a, n ap tann ou. Paske diyite peyi a, souverènte peyi a, ce n'est pas quelque chose de partisan. Souverènte peyi a, diyite peyi a, se pa afè opozisyon, se pa afè altènativ la, se zafè tout Ayisyen. La marche de la souveraineté et de la dignité nationale. Mach pou diyite peyi a ak dwa grandèt peyi Dayiti, nan mach sa n ap tann tout moun, pou nou tout, nou defile pou nou ale devan anbasad amerikèn pou n di yo sispann mete barikad sou chimen pou anpeche pèp la chanje kondisyon lavi l.